ton lajan sou do Ayiti. Se Babekyou ki te gen resi gen fòs ak kouraj pou te al montre an plen venteyinyèm syèk sa, ak tout pil lajan sa yo nèg yo ap fè sou do Ayiti, men kòman moun Site Solèy ap viv nan yon malabou, nan yon dlo santi, nan yon dlo sal, men kòman moun Lasalin, moun Raboto, moun anba lavil, men kòman moun Dèlma 4, moun Dèlma 2, moun Solino, y ap viv nan salte, nan kras, e se sou salte kras sa yo ke yon seri de gran òganizasyon entènasyonal ap fè kòb sou do Ayiti, e pou Babekyou mentnan oze l pou l vin montre lemonn antye men kote yon seri de legliz, òganizasyon legliz entènasyonal, òganizasyon de gwo nèg ki gen gwo non, ki ap fè dè près, dè kòb lajan sal sou do Ayiti, e Babekyou pa t pè, l pa t krent pou l al montre men sa nèg yo kite pou nou. Men an plen venteyinyèm syèk, timoun ap kouri nan ma labou, nan dlo sal, nan dlo santi, toutouni, yo pa menm ka gon pantalon, yon sandal pou met nan pye yo. Se sa k fè yo pa vle wè Babekyou. Men il faut appeler le cochon par son nom. À chaque fois que le Dieu a son église, le diable a sa chapelle. Kote gen pa bon, men gon bagay ki bon anndan sa k pa bon an. Ke sa ki bon an? Fò w montre mesaj k ap pase a. Sa k ap fèt prezantman an la, se pou polisye yo dirèkteman, nèg Viv Ansanm yo leve kanpe pou tout moun nan peyi a, pou tout lavwa silansyez yo, moun ki san vwa yo, ki pa ka pale yo, ki pa ka eksprime yo, ki kache yo. Se pou yo nèg Viv Ansanm yo kanpe. E nèg Viv Ansanm yo ap mouri, men y ap mouri, y ap kite yon bagay, y ap kite yon fyète, y ap mouri pou koz fyète peyi Dayiti, pou jan ke yo ta renmen peyi Dayiti devni. Ke gon bagay Babekyou di, ke m al apresye sa l di anpil. Li di swa peyi Dayiti bon avèk tout moun oubyen l tounen yon lanfè pou tout. Kesyon ke anba lavil, moun ap mouri, moun ap asasine, y ap vyole pitit moun, y ap vyole manman w, y ap asasine papa w, epi Petyonvil tout moun chita ap vire, se kòmsi ke yo te nan yon lòt peyi, se o Kanada yo ye, se Ozetazini yo ye, se an Frans yo ye, moun poze, tout moun ap viv byen, ke depi kounye a la tout moun anba lavil gon sèl foule al ret Petyonvil, paske se Petyonvil ki gen sekirite, se Petyonvil ki gen si, se Petyonvil ki gen sa. Mentnan, lòske tout peyi a anbraze totalman anba dife, mentnan nèg yo pral rekòmanse pa kalkile sa k genyen an. Mesye, ban m di nou bagay, prezidan 7 tèt yo k ap fèt la la, mesye, m twouve nou mechan anpil. Claude Joseph, m pa t janm te kwè nan ou. Mwen pa t janm te kwè nan ou. Moïse Jean Charles, m pa t janm te konn pale pou ou nan radyo. Ou konnen nou pa t moun. Nou pa t gen santiman. Tanka Himler Rebu, pa gen nèg k ap di ke m pa t janm te konn rele l. Fwa m di l nou toujou kouri dèyè m. Si se vre, ou pa wè l tèt anba. Paske tout nèg ap chache ti kòb manje yo. Yo grangou, yo visye. M di nèg Pòtoprens se fatra, se pousyè, se mikwòb. Nèg yo pa wè anyen nan peyi. Yo pa konprann anyen. Se jis yo bezwen lo fanm nan pou se yo sèlman k ap koupe l. Lo lajan pou se yo sèlman k ap byen viv. Gwo machin blende a pou se yo sèlman k ap kouri. Poutan y ap kouri machin blende yo pa fè wout pou li. Yo pa gen yon lopital, yo pa gen yon kote kapab al akouche an Repiblik Dominikèn, menm si Repiblik Dominikèn ap fè yo desepsyon, ap fè yo malonèt, ap imilye yo kon chyen. Depi se pa madanm yo ki imilye, yo san fou, paske yo bliye ke madanm yo se ayisyèn. Yo bliye chak grenn ayisyèn yo imilye, se tout fanm ayisyèn yo imilye. Chak grenn ayisyen yo imilye, se tout òm ayisyen yo imilye. Se pou n aprann panse peyi. Nèg 7 tèt yo, w ap wè yo p ap janm kapab pale w de kanal la. Se visye, se grangou yo ye. Fè ke yo siyen nan peyi a. Paske si yo te gen dinite, yo konn se yon peyi Desalin, e Desalin pa vle wè fòs entènasyonal anndan peyi a, ke l di Ayiti se pou lè Ayisyen ke l ye. Nèg yo t ap lite pou yo te fè BSAP, pou yo te fè lame Dayiti, pou yo te fè rès polisye ki pa kowonpi, ki pa san santiman, ki pa san karaktè yo mete tèt yo ansanm, paske nou ka regle ti koze sa k la a. 1000 polisye, 2000 polisye, 3000 polisye, 10 000 polisye, 100 000 polisye kenyan pa ka regle koze sa. Paske lame ki pli fòt dan le mond antye ki lame Etazini, li vin sou teren l pa ka rete Kenya. Ke kanaj ki bezwen fèt la, asasina ameriken bezwen fè a, konbyen milyon de moun yo bezwen tiye a, yo ta vle pou yo se pou yon peyi nwa ki pou pote chay la, se pa yo pou pote chay la. Ka si se yo ki pote chay la, yo pral di se blan k al asasine nwa pou paske nwa yo te endepandan pou la premyè fwa dan tou le mond. Yo vle se nwa a ki pou vin la, men anba banyè Kenya, y ap anba anba, yo pral asasine moun pou yo fè w konnen se militè Kenya k ap asasine moun. Y ap fè moun Sendomeng rantre nan peyi a pou al kòmanse ravaje moun ki sou fwontyè yo, pou al kòmanse ravaje moun ki aleksteryè yo, pou tiye Ayisyen a yon sèten moman, si nou pa fè respè nou, si nou pa pran dinite nou an men, ap rete kèlke santèn de mil Ayisyen sur lil la. Paske si nou gen yon peyi ki gen 11 milyon dAyisyen, yo mande Dominiken pran 3 milyon. Apre konbyen? Apre 8 milyon. Alòske nou gentan prèske gen 3, 4 milyon ki kite peyi a deja, an pasan pa Brezil, an pasan pa Chili pou antre. Ap ret konbyen? Ap ret 4, 5, 6 milyon nan peyi a. A 4, 5, 6 milyon, Sendomeng gentan deja a 11 milyon dabitan, l ap anvayi peyi a, li pral pran rès yo, ap rete kèlke santèn de mil. Mesye Viv Ansanm yo, mwen konnen n ap mouri. Mwen menm mwen pa gang, mwen p ap gang, mwen p ap janm gang nan vi m. Men anndan sa n ap fè k pa bon an, gen sa n ap fè k ap itil peyi a. Si nou konnen koz la, se yon koz k ap itil peyi a tout bon, ak tout kè nou. Se pa lajan n ap chèche, se pa pouvwa n ap chèche, se pa foli nou genyen pou n fè lemondantye wè nou gen foli. Nou bezwen ke tout peyi a viv oubyen tout peyi a sonbre. Mwen menm mwen beni nou mesye, mwen di nou fonse. E m renmen anpil pastè Malory kanpe l ap di yon seri de bagay, mwen menm mwen di pastè Malory, sa w ap preche a, se pawòl Bondye li bon, m pa kapab kont li, men gade pou wè anndan sa k ap fèt la, si pa gon bagay k ap bon, ka Letènèl w ap preche a, li menm li konn pran salte a, li fè l sèvi w, li pran ènmi an, li fè l ba w manje, li pran kòbo a, se li menm li fè pote pen an bay Eli bò dlo a.